Pou moun ki gen fanmi yo, yo rantre nan bagay Joe Biden nan, tande avèk atansyon pou nou pa komèt menm erè fatal sa. Mwen fil pou yon kouzen m, li antre lendi a New York City, m al fè, m al dèyè l nan airport, m fè 6 èdtan ap tann misye nan airport, li poko janm ka sòti. Se maten an la, misye rele m, li di m li Ayiti. M mande misye sa k pase, li di m lè l rive l ap tcheke, li di m li pa ka pale anglè, yo rele yon ofisye ayisyen pou pale avè l. Ofisye a vini byen kalm. O, sa k ap fèt la fanmi? Li di, a, tout bagay anfòm wi. Kòman w rele, se kiyès ki antre w? Li di l rele, li bay non li, epi l di se kouzen l ki antre l. Epi ofisye a di l konsa, oh man, sa se yon bèl bagay man, lè fanmi ede lòt e antre yon moun. Li di wi, se bèl bagay. Ofisye a poze l yon kesyon. Ofisye a di, men pou konbyen tan man w ap rete isi? Misye di, a, mesye, jan peyi Ayiti mal la, pou m ta tounen, a, monchè, m p ap tounen. Misye di, ofisye a di, ou si man se pa pou 2 zan w ap antre? Ofisye a ap tchwe je l ba li. Misye di, non, monchè, jan peyi Ayiti ye la, m p ap tounen. Li admèt a ofisye a ke l ap komèt yon zak ilegal. Ofisye a di, enben monchè man, si w p ap tounen, si w p ap tounen paske yo mal an Ayiti, file asylum. Misye di, sa t asylum nan? O, pou lè gen ensekirite nan peyi w, ou ka file asylum. Misye di, a, m p ap file asylum, bon, m deja la deja. Ofisye a pa ka fè anyen pou misye ankò, ofisye a, yo oblije voye l tounen. Pa bliye, se pou 2 zan bagay la ye, ou pa ka di w p ap tounen nan peyi w. Misye rele m maten an la, se rèl m pete, se nan djip m soti la. M pa ka sispann kriye tèlman kè m fè m mal pou misye. Yo voye l tounen, li admèt ke l ap komèt yon zak ilegal.